resevwa mwen avèk nou, se pou nou pale de evolisyon k ap fèt sou kesyon fwontyè la, ouvèti fwontyè la, ke prezidan Abinader te deside fèmen san l pa t konsilte pèsòn ann Ayiti, li te fèmen l an konprenan ke grangou ta pral tiye moun ann Ayiti. Jodi a, m ap li yon atik ki soti nan jounal dominiken ki rele El País. Nan atik sa, Limber Cruz, ki se minis agrikilti e tou ki se dezyèm pèsonaj nan zòn franch kote Kodevi, kote Leta ayisyen te bay Grupo M an Repiblik Dominikèn 80 ekta de tè fètil, tè kiltivab, pou yo te mete zòn franch Kodevi, pou yo te mete beton sou li, pou yo te retire, lè sa a yo te retire peyizan ki t ap kiltive latè sou tè sa yo, pou yo te bay mete beton sou yo. Menm mesye Limber Cruz sa a di nou itilize mache nou genyen avèk la Repiblik Dominikèn nan pou nou bay presyon pou nou kontinye konstwi yon kanal kote n ap devye dlo rivyè Masak la antre ann Ayiti avè l. Men li konnen sèl solisyon, alò yo pa nan dyalòg jan Leta pa nou ap pale non, yo pa nan dyalòg, yo pa nan chita pale non, li di solisyon a pwoblèm nan se le tan, paske yo konnen nou bezwen yo, manje ke y ap pwodui, yo pwodui pou nou sèlman, nou p ap ka al pran yo lòt kote paske se li pi fasil pou nou pran l an Repiblik Dominikèn pa vwa tèrès, pa vwa ayeryèn oubyen maritim, l ap pi difisil pou nou. Men, lè m li bagay la, sa m konprann, moun yo toujou pran nou, yo fè nou piti, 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 yo rapetise nou, tankou nou pa genyen tèt pou nou panse. Sa vle di Ayisyen p ap janm ka fè agrikilti, Ayisyen pa ka plante tomat, Ayisyen pa ka plante chou, Ayisyen pa ka plante militon. Erezman, ak sa k ap fèt la, Ayisyen kòmanse pwouve yo ka fè l. Paske m wè nan peyi a gon kontajyon kanal. Tout kote ki gen rivyè, m wè popilasyon kòmanse ap fouye kanal, ap pete kanal pou awoze tè yo. Ayibobo pou nou Ayisyen. Fòk nou pwouve. Sa vle di nou pa des éternels consommateurs. Nou ka pwodui, nou gen tè, nou gen dlo, nou, moun nou k ap pwodui pou yo a, se moun pa nou, se Ayisyen parèy nou ke yo ye. Dezyèmman, maten an la, yo fè tout ti magouy, fè antant, sipliye, kriye, sipliye, prèske met ajenou, pou pèmèt ke, yo fè l an konprenan, pou pèmèt ke moun ki te gen machandiz yo te rete an Repiblik Dominikèn nan, pou y al pran machandiz yo. Byen bonè moun yo kòmanse vini e yo genyen dwa pou yo pran machandiz yo. Moun yo vin pran machandiz yo, tout jounal Repiblik Dominikèn gentan fè kwè ke fwontyè a louvri, mache rekòmanse. Ebyen, n ap di nou, sa te ka rive yè, jodi a je nou kale, sa p ap rive ankò. Nou konnen dwa machann nou yo, paske Abinader pa ka fin komèt yon forfaiture, yon erè, m pa konnen ki non m te ka ba li pou li, pou li ta, erè sa ta itil Abinader ankò. N ap di Abinader, machandiz ayisyen gen an Repiblik Dominikèn yo, yo te antre de manyè fòmèl pou yo t al vann nan yon mache, ke nou boule mache a. Ou konn kote machann yo bare yo maten an lè yo al enspekte? Èske nou konnen gen depo ayisyen ki louvri de batan epi k pa gen anyen anndan l? Se la a m vin bay moun ki te di se piye yo te fin piye mache a, yo bay dife pou moun pa dekouvri sa yo te fè. Paske yo di m gen plizyè depo ki louvri la ki pa gen anyen anndan e ki pa te pase anba fe ensandi an. Sa, nou konprann sa. N ap di Dwa entènasyonal, ki nan sa ki reji kesyon komès, OMC, fòk Leta ayisyen rive jwenn enstans sa yo, paske se yo ki ka pale pou nou, se yo ki pou defann, yo gen obligasyon pou yo defann machann sa yo, pou Abinader dedomaje tout machann ki pèdi machandiz yo anndan mache a. Fò Kou Entèamerikèn dè Dwa de Lòm. Se pa vin di, tankou OEA, pou nou vin di, nou pral vin evalye yon kanal n ap fè, pandan yo pa te evalye 12 kanal ki te genyen an non. Kounye a fòk moun sa yo antre an Repiblik Dominikèn pou fè dwa Ayisyen respekte tou. Paske Ayisyen genyen paspò nan men yo. Moun imigrasyon, paspò yo legal. Yo pran paspò yo chire l pou yo tann, pou yo rann moun sa yo ilegal, pou yo ka fè sa yo vle avèk yo. Nou gen moun etidyan. Etidyan an Repiblik Dominikèn se plis de 200 milyon Dola nou reprezante pa an, paske mwen kòm ansyen etidyan m konnen nou reprezante. Ebyen kounye a etidyan oblije fèmen anndan kay, yo pè sòti. Dayè gen anpil machin ki pa pote yo. Yo menm yo pè sòti pou lavi yo. Vi ayisyen pa garanti an Repiblik Dominikèn. Tout moun ki vle vin evalye, vin kontwole kanal. Fò m di nou vi ayisyen vo plis ke yon ti dlo n ap pran la a pandan yo fin pran 11 kann e vi timoun lekòl, timoun piti pa ka monte machin. Y ap depòte timoun paran yo ayisyen, manman yo ayisyen, papa yo dominiken, yo depòte yo ak tout inifòm. Kote OEA? Kote Kou Entèamerikèn dè Dwa de Lòm? Kote nou? Kote lè Dominiken ap fè tout egzaksyon sa yo sou Ayisyen? Kote nou? Moun ki gen biznis yo, yo pa ka louvri biznis yo. Moun ki vin achte. Paske si Abinader te bay 72 è, 72 è de tan pou l te mande moun sa yo kite peyi e nou wè y ap soti an pakèt, pa pakèt, pa pil e pa pakèt, sa menm fè yo pè kounye a. Si yo te ba yo tan pou moun sa yo te soti avèk afè yo, pou moun sa yo te pran machandiz yo, yo t ap gentan soti avèk afè yo. Jodi a, moun nou wè k ap soti la, tout sa k ap soti la, pa gen moun k al achte an Repiblik Dominikèn. Sa s on manti. Es una mentira. Vamos a vencer. Vamos a vencer a ustedes, Abinader. Preferimos quedarnos con hambre por un poco tiempo, porque podemos también cultivar la tierra, tenemos tierra para cultivar también. M ap di nou, machann yo, nou tout ki machann, nou pa ka pèdi machandiz nou. Abinader dwe pou l remèt nou, pou l dedomaje nou, pou Leta ayisyen fè ke Abinader dedomaje nou. N ap kontinye pran machandiz, nou gen dwa. E m ap di, m te di machann yo sa yè, moun ki gen depo boule, ki gen ti bagay pa al ranmase ti radòt talè, y ap al fè foto, y ap al di nou te pran sa, nou te boule. Kite yo la pou Abinader paske fò yo peye nou. Lè fini m ap mande Leta ayisyen kisa nou di ak afè rejis byometrik sa a pou moun ap antre nan yon mache, de mache ki rele binasyonal, de mache yo konekte, si w antre anndan mache a, ou pa ka soti anndan mache a pou w ale Dajabón, poukisa si gon va et vient entre de mache pou yo pran anprent mwen, pou yo pran rejis byometrik moun yo, kisa Leta di nan sa? Èske n ap lage popilasyon ayisyèn nan bay Repiblik Dominikèn? Èske n ap kite yo kontwole nou a se nivo pandan nou genyen lajan nan pòch nou pou nou achte? Pandan nou genyen, yo konnen nou ka di, nou konnen sa tou. E gen anpil, mwen selon sa moun chanm de komès yo di m, gen anpil moun ki gentan gen lòt peyi, ki gentan fè kontak avèk yo pou nou achte nan lòt peyi. Nou genyen lajan, nou pa ka reprezante prè de 3 milya nan ekonomi yon peyi pou yo di nou se grangou. M ap koute nouvèl dominiken k ap di nou grangou, men nou genyen diyite. Non, nou si nou grangou e nou k vle, paske ke lajan se nan pòch nou. Si nou grangou se paske n ap chèche solisyon fasil yo, paske lajan se nan men nou. Mwen se premye fwa m wè yon relasyon komèsyal kote kliyan pa wa. Sèl nan relasyon Repiblik Dominikèn avèk Ayiti an, m wè kliyan, ekskize m mo a m ap di l, nan relasyon sa kliyan se chyen li ye. Ebyen non, i pa ka sa, i p ap sa ankò, paske menm ti machann yo nou wè la a, tout genyen diyite yo, tout, paske kounye a, jan w wè yo te konn ap maltrete yo, yo di w mache sa a tankou s on lanfè, yo te oblije vini pou yo vann. Se sa k fè nou vin konprann poukisa, ki men ki dèyè mache pa nou an k pa ka louvri an. Kounye a, tout sa w wè y ap fè a, yo pa dakò pou machann yo soti avèk machandiz yo. Yo di si Ayisyen yo soti ak machandiz yo, e mache sa ap tou kraze. Ebyen, nou wè, pou mache yo a pa kraze, fò pa nou an fèmen. Èske nou konprann lojik la kounye a? Enben, kounye a, je nou klè. Pran tout machandiz nou. Nou pa gen pou nou ap vann ni vandredi ni samdi. N ap pran machandiz nou chita nan mache. Nou vann chak jou avèk Ayisyen parèy nou. Paske anpil bagay y ap vann lòt bò a, Ayisyen ki rantre al achte yo nan men yo ankò. Enben, n ap di jodi a, fwontyè a louvri pou moun yo te pran afè yo selon sa otorite etatik yo di nou, fwontyè a pral fèmen e se Leta k ap bay ki lè fwontyè a ap ouvri. E si Leta konprann yo ka jwe ti jwèt y abitye jwe ake nou an, pa pran chans, paske je popilasyon an kale l ap gade nou. Se yon ti kredi nou ba nou, se pa konfyans nou fè nou. Mèsi. M di tout moun bonswa, non pa m se Deristil Belin, PDG de BS Show Sen Michèl ak Tinèf. Nou soti Sen Michèl de Latalay jodi a, nou vin pote patisipasyon nou par le biais de notre sponsor officiel Trio Celi, jan ke nou kapab gade l atravè anvlòp la. Trio Celi, mesye dam sa yo la ki toujou reprezante Sen Michèl tout kote ke yo pase atravè lemond. Malgre semèn pase yo sot pèdi papa yo, yo sot fè yon gwo pèt, yo pèdi papa yo, men malgre sa tou Trio Celi di E fòk yo pote patisipasyon yo nan kanal la. Paske jodi a, kanal la reprezante anpil bagay pou peyi a. Nou menm, BS Production, ou kapab remake l, tout ekip la la, nou prezan jodi a pou n kapab vin remèt a komite a, komite k ap jere kanal la, 250 mil goud, oudimwens 50 mil dola ayisyen, e pou kapab, kòm patisipasyon nou, pou travay sa kapab kontinye. Paske fòk nou kòmanse pran responsablite nou atravè kanal la. Donk, nou voye yon mesaj bay lemond antye ke Ayisyen, fòk nou kòmanse pran konsyans pou n kapab avanse. Se vre nou wè kòman Dominiken ap imilye nou, men jodi a m panse ke si nou kòmanse kontinye avèk konsyans sa ke nou kòmanse pran atravè kanal la, peyi a, nou ka ba li yon lòt oryantasyon. Donk, jodi a, se sa mesaj la ye. Ekip BS Show Sen Michel Actu 9, atravè sponsò ofisyèl nou, Trio Celi, ki gen ladan l Guerdine Celi, Maestro James Celi, Wood Celi, ki reprezante la avèk tout ekip la, nou vin pote sipò nou, 250 mil goud, oudimwens 50 mil dola ayisyen bay komite k ap jere kanal la. Kòm jèn jounalis, avèk ki santiman ou t ap gade aktivite ki kòmanse sou kanal la? Bon, mesye, fò m di nou, m felisite nou anpil. Tizo Lespesimenn, e Tripotay Lakay, tout mesye yo ki la, bon, e Passion Plus, tout mesye nèt, m pa sonje tout non yo. Fò m voye yon gwo felisitasyon pou nou menm, paske kote m ye nan Sen Michèl la, m ap viv tout bagay. Donk sa vrèman fè m kontan, e de konfrè m ki la, k ap bay sèvis sa, k ap rann peyi a yon gwo sèvis. Donk mesye, felisitasyon, kenbe la, peyi a fyè de nou menm e peyi a bezwen nou. Premye fwa ou vin sou kanal la, e kòman ou wè travay la? Bon, se premye fwa nou vini sou kanal la, n ap gen pou nou retounen ankò, paske sponsò nou, se yon premye jès ke l fè, e avan ke kanal la inogire, n ap gen pou nou ka tounen ankò, pote patisipasyon nou. Kijan w wè travay teknik yo, kijan w wè kanal la? Bon, m pa teknisyen an la matyè, men kanmenm nou wè ke kanal la fèt, jan m konn wè l nan videyo yo, kanal la ap fèt e travay e bòs yo ap travay la, donk se yon travay k ap kontinye jiskaske l fini. Ki atant ou? Bon, m panse ke lè kanal la fin fèt, donk sa ke nou vle a, ke nou jwenn li, ke li al awoze plèn Maribawo e ke popilasyon an kapab kòmanse jwenn manje, e si fwontyè fèmen, ke l kontinye fèmen, men atravè dlo sa k ap ale nan plèn nan, donk nou panse ke nou pral jwenn manje pou n kab manje nan peyi a. E kòm komite a li gen yon responsab finans, èske ou kontakte avèk responsab sa deja pou ka remèt kòb sa? Wi, dirèkteman, se sa ke nou pral fè, yon fwa ke nou fin pale avèk laprès la, donk nou pral rejwenn komite a dirèkteman nan biwo l, e y ap ban nou yon resi de kòb sa ke y ap resevwa e de la part de notre sponsor officiel, Trio Celi, 250 mil goud ayisyen oudimwens 50 mil dola. Yon mesaj wi. Bon, mesaj la, se kenbe, kenbe fèm pa moli tout ayisyen. Ann pran kanal la kòm egzanp e pou n kapab avanse pi devan paske jodi a travay sa pwouve ke nou menm ayisyen nou kòmanse konprann reyalite a. Donk si kanal la jodi a nou pran l pou l kapab ban nou manje demen Dye ve, donk an nou rete konsa pou n kapab bay egzanp a tout lòt nasyon yo. Nou di w mèsi.